Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a e ki kote ou ye. Donk nou di w ankò yon fwa byenvini sou platfòm Pozitif Tout Tan. Donk nou konnen ke chanèl sa se pote bagay ki pozitif pou ou. Alò nan videyo sa nou vin montre w kòman ou kapab sere e foto ak videyo san ke ou pa telechaje okenn aplikasyon sou Play Store. Pafwa telefòn ou pa gen espas pou ke ou telechaje yon aplikasyon sou Play Store. Donk nou pral montre w kòman ou ka fè sa byen rapid san ke ou pa telechaje aplikasyon. E nan videyo sa a tou nou pral montre w kòman ou kapab e fè yon moun pa ka wè lè ou te online dènyè fwa. Pafwa ou te online, moun nan di konsa ke ou te online yè ou pa ekri m, sa k pase, sa k pase. Donk nou pral montre w kòman ou kapab fè pèsonn pa wè lè ou te anliy dènyè fwa, medam e mesye. Donk nou konseye w gade videyo a jiska lafen pou ke ou pa pèdi yonn nan sa ke nou pral fè yo la. E n ap mande w pou ban nou yon ti like, ok, ti kòmantè. Donk sa yo se sèl sa ou ka fè pou ede nou avanse, pou ede n travay plis. Donk n ap pase a laksyon, bleng bleng, ok. Donk kisa ou fè? Ou antre nan telefòn ou an, sa pral depan de ki telefòn ki nan men mwen, m se yon LG ki nan men m, donk n ap klike sou gestionnaire de fichier. Gestionnaire de fichier, donk mwen menm foto pa m yo se nan Wes Photo m ye, ok, Wes Photo. Wes Photo, men m konseye w avan fò w renome foto yo. Renome kòman w renome, ou klike sou li epi ou renome. Mwen m te gentan fè sa, m pa vle videyo a twò long, donk n ap mande pou w renome foto yo a tout videyo ke ou gen pou sere yo, de fason ke lè w ap repran yo pou kapab idantifye yo. Paske si ou kite yo jan yo ye a, lè w ap repran yo ka gen ti pwoblèm pou konnen sa ki MP4, pou konnen sa ki JPG. Donk, kisa ou fè? Premye bagay ou fè, ou klike sou foto a ou genyen w ap sere a, epi ou renome l. Renome a, medam e mesye, ou pa retire non an, ou retire fòma imaj la ki se JPG a, ok, JPG, epi ou mete an TXT, ok, ou klike, ou anrejistre, epi ou modifye. Ok, nou wè kòman l parèt la. N ap ale pou videyo a ankò, n ap fè menm bagay pou videyo a. Ok, nou renome, epi nou retire MP4 la ankò, nou mete TXT. Men fò w renome, pa bliye ankò yon fwa nou di w fò w renome sa ke w ap fè yo, fò w chanje non bagay yo, paske fò w rele videyo videyo epi foto foto. Donk se ou pou konnen kisa w sere, se ou menm sèl ki konnen kisa w fè. Donk la, medam e mesye, nou n ap gade byen, e foto a videyo a deja sere la, sa vle di si moun, menm si moun nan ta vin nan telefòn ou, li antre nan Wes Photo, l ap wè se bagay, moun nan ka menm di sa se viris yo ye, donk li p ap ouvri yo, e lè w eseye ouvri, wè, ou eseye ouvri, si moun nan pa konnen, ou eseye ouvri, la, anyen pa mache. Donk se konsa ou kapab sere videyo avèk foto. Ok, koulye a, si ou bezwen repran oubyen regade foto sa, ou antre nan folder a, ok. Ou antre nan folder a epi ou seleksyone, sa depan de telefòn ki nan men w lan, ou renome, epi ou fè menm bagay la, ou retire TXT a, ok, TXT a, epi ou mete JPG, sa se pou foto. Ou anrejistre, ok, e ou modifye, ok, e pou videyo a ankò, fè menm bagay, ou seleksyone epi ou retire fòma imaj la. Pa bliye videyo a se MP4 li te ye, ou mete MP4. Ok, epi ou anrejistre, epi ou modifye. Donk, si n ap gade nou wè, foto a retounen jan l te ye, ok. Foto a retounen jan l te ye, men li, ok. E videyo a ankò, l ap play jan l te ye, ok. Donk, se konsa, madam e mesye, nou montre w kòman ou kapab sere foto ak videyo. Donk, n ap pase nan lòt faz la, n ap mande si ou potko abòne a chanèl la, n ap mande pou abòne avèk chanèl nou an, silvouplè, pou ke ou kapab jwenn tout dènye videyo n ap poste. Pa bliye peze ti klòch de notifikasyon an pou ke ou kapab jwenn tout dènye videyo nou gen pou nou poste yo, medam e mesye. Donk, se sèl fason ou ka ede nou, ban nou yon ti kòmantè, ban nou yon ti like, se sa k ap fè nou plezi, medam e mesye, pou nou kontinye travay pou ou. Ok, ok, koulye a n ap pase nan dezyèm faz la, ok. Si m vle ke pèsonn pa wè si m te anliy yè, paske moun yo gen yon abitid, yo toujou ap di w konsa ke ou te anliy, ou pa ekri m, ou te anliy, ou pa ekri m tèl lè, tèl lè. Donk, nou pral montre w kòman ou kapab fè pèsonn pa wè si ou te anliy. Ok, donk w ap klike sou WhatsApp, ok, aplikasyon WhatsApp, epi n ap monte, nou prale nan, ok, ann soti la, nou prale nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a. E lè w rive nan 3 ti pwen, n ap desann nan paramèt, ok, paramèt. E lè n rive nan paramèt, n ap antre nan kont, ok, e n ap antre nan konfidansyalite, ok, epi n ap ale nan vi a. Alò vu a, epi nou mete l sou pèsonn. Li ba w 3, se tout le monde, mes contacts epi pèsonn. Donk, lè sa, pèsonn p ap ka wè lè ou te an liy. Ok, sa se pou foto de pwofil ou. Actu e stati. Stati ankò, si w pa vle pèsonn moun wè stati ou, ou klike sou stati. Epi ou klike sou mes contacts sauf, ok. Mes contacts sauf, ok. Moun ou pa vle yo, epi ou koche yo. Konprann? Ou koche yo. Kòm nou pa bezwen sa, n ap dekoche yo. E jis pou n ka montre yo, epi ou fè check. Ok. Ou fè terminer. Ok. Lè ou fin fè terminer, donk, se sa. E se sa. Se rezilta sa, medam e mesye. Donk, menm si ou te online, moun nan p ap ka wè si ou te online. Donk, si ke ou enterese a videyo a, pa bliye kite yon ti like pou nou. E ban nou ti kòmantè, ok? Se sa k ap fè n plezi e se sèl fason ke ou kapab ede nou. Epi si ou potko abòne, abòne a chanèl la. Ok, n ap retounen pou yon next video, medam e mesye.